deja, men nou pa te tande mwen. Jodi a, si m ta gen yon tit pou mesaj la, se L'espoir d'Israël. Espwa, kisa ki espwa? Lè yon moun di w esperans. Esperans se yon bagay w ap tann. Tankou m ta ka di w gen yon pwomès tèlke Jezi gen yon pwomès de maryaj avèk legliz. Nou tout gen esperans sa a lorizon. Yon bagay ke n ap tann. Yon egzanp ankò ke akoz de Jezi, Mari avèk Mat, lè frè yo te mouri, yo te voye mesaj bay Jezi, yo te di, Laza, zanmi w lan ke w renmen anpil la, e men l malad grav, degaje w vini, vin ede l. Men nou sonje sa k te pase pou fè manifeste glwa Bondye, Jezi te rive an reta. E Laza te gen 3 jou depi l te fin mouri lè Jezi rive. E nou sonje jan ke Mari ansanm avèk Mat te dekonsète, yo te pèdi tout espwa. Sitèlman ke yo di Jezi, Si w te la, frè m lan pa ta mouri. Lè Jezi te di yo ke, Èske nou pa kwè nan rezireksyon? Paske se nan epòk rezireksyon n ap fete la a, se Lapak. E ki fè nou konnen tou nou gen yon rezirèksyon ki gen pou vini. Donk, sè yo te reponn, yo te di wi, yo kwè nan rezirèksyon, e yo konnen ke yon jou, yo va resisite tou. Men, Jezi te di, e pa sa m ap pale nou kounye a la a. Se rezirèksyon menm k ap pale avèk ou kounye a la. Donk, se konsa pou nou gade bagay yo, lè nou wè ke tout moun, tout kote, yo sanse nan panik, nou menm nou pa kapab panike. Se lòm nou ye, n ap on ti jan febli kanmenm, men sonje chak tan nou wè nou vle febli, e gade a Jezi. Pa fè tankou Pyè ki t ap gade gwo dlo, van tanpèt ki te anba pye li, ki t ap soufle. Donk, nou vle kòmanse avèk ou. Toudabò, n ap pale de espwa d'Izrayèl, men nou vle pale w de moun ki an kesyon la a, se Pòl. Ki esperans Pòl te genyen? Mwen te di toutalè, m pa konn si nou te tande sa, m te di fò se ta va sou Pak pou nou ta va preche kounye a la, nou nan epòk Pak. Men akoz de sa k ap pase yo, n ap pale w desperans kounye a la, paske Bondye montre nou, si w ta gade nan Ezayi 52, kote li, Bondye montre w, e pa Ezayi 52 non, Ezayi 40, kote li di w nan vèsè premye, li di, Consolez, consolez mon peuple, dit votre Dieu. Se yon epòk pou nou konsole pèp Bondye a, sitou sa yo ki nan peyi tankou ann Ayiti. Donk, se yon epòk fò nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab vrèman konfwonte pwoblèm sa yo ki prezante yo. Donk, nan entwodiksyon nou, nou vle kòmanse avèk Pòl. Men sonje ke Pòl te deja konnen ke li menm, daprè sa nou sot li a, li gen yon esperans. E l fè Ewòd, se te avèk Ewòd li t ap pale lè sa a. Pòl te nan chenn lè sa a, akoz de levanjil. Li di, kounye a menm nan jijman, se pou sa ke m espere, sa se vèsè 6, akonplisman pwomès ke Bondye te fè papa nou yo, avèk tout 12 tribi d'Izrayèl yo k ap sèvi Bondye. Li di, se pou esperans sa o, wa mwen, an palan de wa Ewòd, ke yo akize m devan Jwif yo. Nou sonje moun ki konn pasaj sa o kote Pòl, lè yo t arete Pòl depi avan, Agabis te deja, si w kòmanse li depi nan Ak 21, kote Agabis te deja di Pòl, li te pran senti Pòl, senti ki mare ren Pòl, epi l te mare men Pòl, li di se konsa yo pral mare mèt senti sa lè l rive Jerizalèm. Pòl te di, Èske nou la pou nou fè m chagren, pou nou fè m kriye? Li di, M prè pou m pase tout bagay sa yo pou Bondye ke m ap sèvi a. Paske Pòl te gen esperans sa a. Li te gen esperans de la rezireksyon. Se sa k fè ke w wè Pòl nan 1 Korentyen 15, vèsè 17 a 20, yo di w ke Pòl te pale, l te di pou yon moun ki pa gen esperans de la rezireksyon, sa se kote Pòl t ap fè yon sòt de defans pou la rezireksyon. Li di si yon moun pa ta genyen esperans sa, se ke w t ap pli mizerab de tou lèzòm. Donk, ki vle di nou ale de Pòl pou wè kisa k te bay Pòl esperans sa a, e nou pral ale pli lwen kote Pòl te di ke se pa li menm sèl, men se te pou tout 12 tribi Izrayèl yo ke nou gen, li gen esperans sa yo. Donk, pou nou fè w konprann pi byen, nou pral pase avèk ou pou nou fè w konprann poukisa esperans sa a te pou tribi Izrayèl yo ki t ap tann yon moun ki t ap vin delivre yo, yon moun ki te 100% òm, 100% Dye. Paske travay sa a, yon anj pa t kapab fè li, e yon òm ki te deja souye deja, lè m di souye a, ki te deja kowonpi deja, pa t kapab fè travay sa a. Donk nou wè sa, premyèman, e premye kote ke nou wè sa, se depi Abraram te fin fè, te fin siyen papye avèk Bondye. M kwè se nan Jenèz 25, m pa fin sonje byen. Men kounye a nou pa gen tan, nou gen sèlman afè de 8 minit pou nou kapab fini. Donk Abraram te pran yon towo, li koupe l an de, epi li te fè yon alyans, yon covenant de san, yon blood covenant avèk Bondye. Yo di w Lespri Bondye pase nan mitan. Paske ou wè, depi se sakrifis avèk san, nou menm ki Ayisyen, nou kapab konprann sa. Paske pli souvan yo di w moun yo k al kote dyab yo, y al pran pwen, y al pran pwen pou yo rich, eksetera. Se avèk san yo siyen jan de bagay sa yo, paske san vle di anpil bagay. Nou p ap gen tan pou nou pale sou san kounye a la. Men se sa k fè ke Bondye, depi nan premye mèt ki te genyen, e se san Abèl ki te rele anmwe kote Bondye. Se sa l te di Kayen, li di, san frè w la rele anmwe vin, paske nanm lan se nan san li ye. Se sa k fè Bondye pa vle nou nan manje san, pou moun ki nan manje san, eksetera. Donk, ki vle di, nou wè la, nan Izrayèl li menm, lè w vin fè sakrifis avèk san sa yo, si Satan ki Satan, ki pa genyen mo tankou Bondye, lè w fè sakrifis avèk Satan, sakrifis de san, moun yo konnen si se chak ane pou yo ale, yo prale san kwa l ap pete fyèl on moun lakay ou, oubyen l ap pete fyèl ou. Bondye tou, Bondye trè, trè, trè frajil avèk alyans li. Se sa k fè ke Labib di konsa, c'est un piège à l'homme de prendre un engagement sacré à la légère. Donk se sa k fè ke nou wè la, premye fwa ke Izrayèl te rantre nan yon alyans de san avèk Bondye, anpil moun panse ke se te nan, anpil moun panse se te lè Jezi te mouri sou lakwa. Depi lontan ke pèp Bondye a te deja nan alyans de san, nan Egzòd 24, vèsè 7 avèk 8, kote li di w Moyiz te pale, li te li tout bagay yo devan pèp la. Li te li tout enstriksyon yo devan pèp la avan Moyiz te monte sur le mont Sinaï, epi tout pèp la te reponn, li te di, Wi, n ap sèvi Bondye avèk tout fòs nou, eksetera. Epi yo di w, si w gade nan vèsè 8 la menm, ke Moyiz pran san sakrifis la, epi li voye l non sèlman, li fè sa pou l fè, l voye yon pati sou otèl la, epi l voye, li wouze pèp la avèk san sakrifis la, epi l di pèp la, bon, e jodi a la, nou fè alyans de san sa avèk Bondye. Donk se menm alyans de san sa ke Jezi te vin fè avèk nou, pou nou sou lakwa ki fè kounye a la, nou kapab ap selebre la Pak. Donk ki vle di n ap kontinye rapidman pou kapab konprann sa ki ap pase, sitou kote moun te fè alyans avèk Bondye pou pa sèvi l. E nou wè Ayiti, se yonn nan bagay ki fè Ayiti ap soufri anpil. Ayiti se yon ti pèp ke Bondye renmen anpil. E si genyen pèp sou latè ki kapab vrèman ba w yon miwa, yon picture de pèp Izrayèl la, si w pa gade an Ayiti, si w pa abitye avèk Ayiti, ou poko kapab wè egzanp yo byen. Nou wè premyèman, esperans Izrayèl la, esperans ke l te genyen an, li sòti depi nan epòk ke Bondye te kòmanse sèvi avèk yon pèp, men pèp sa a, akoz de alyans sa a ke l te trete, pèp sa a te toujou maltrete, pèsekite pa edmi an, pa Satan, paske Satan konnen se pèp sa a pou ki delivre Jezi, epi Jezi pral delivre lemonn, lè nasyon, epi tout nasyon yo gen pou vini. Tout sa yo ki dakò vini anba san Jezi, yo tout ap vin sanse e sove. Donk, ki vle di, se sa k fè ke w wè lè ke menm Moyiz te fèt, depi Bondye ap voye yon lidè, tout bagay tèt anba. E se touye, touye tout timoun laj Moyiz, Jezi se menm bagay la, tout, touye tout timoun laj Jezi. Donk, nou wè ke pèp sa, se yon miwa, se yon reflè tou, reflection, e de sa k te pase avèk Jozèf. Se yon pèp ki sitèlman ènmi an maltrete l, depi kòmsi ènmi an konnen ke gen yon bagay ki pral fèt atravè li menm. Nou wè sa nan Jozèf. Si w ta wè nan Jozèf, kote Jozèf e pwòp frè li, yo te sanse 12, men te gen ti piti a, pi piti a te sanse rete avèk papa a. Epi Jozèf li menm, li sanse, se li menm ki t al ede frè yo pli souvan. Pèp sa a, se ede l al ede, se pa yon pèp ki janm vrèman ap chèche fè moun mal. Epi ou wè ke se mesye yo menm ki kenbe Jozèf, yo pran Jozèf, yo lage Jozèf nan pwi. Apre Jozèf sòti nan pwi, epi yo vann Jozèf, epi Jozèf vin tonbe ann Ejip. Donk nou wè, m pa konnen si, paske m gen sèlman afè de 4 minit, èske m mèt kontinye, pastè? Alo? Genlè nou tonbe. Ok, dakò. Donk, ki vle di ke nou wè lè sa a, depi lè sa a, poukisa te gen pwoblèm sa a, se paske te gen yon afè de dwa denès. Dwa denès, se menm jan m ta ka di w, ki vle di se sa k pral gen otorite a. Se te pwoblèm Jozèf sa. Sa ki pi di, Jozèf li menm, l al vante bagay la. Gon seri de bagay Bondye ap fè pou ou, ou pa menm kapab kite moun konnen. E Bondye gen de lè sak fè Bondye pa revele nou tout bagay paske lèl revele nou nou pral sitèlman fè chèlbè epi satan pral ap pèsekite nou menm jan ke w wè li te pèsekite Jozèf atravè pwòp frè li. Donk ki vle di se t on pwoblèm de kòman menm de dwa denès. Dwa denès la se sa se te menm pwoblèm ki te gen ant Ezayi avèk Jakòb. Ou konnen dwa denès la lè papa a mouri se sa ki pi gran ki vin pran tout e dwa yo. Enben se te pwoblèm sa a e pwoblèm ki genyen ankò ou konnen ke moun ke Bondye te chwazi a pou dwa denès la, se pa t menm li menm ki te pi gran. Donk nou pa ap rantre nan sa kounye a la, e yon lòt lè petèt lè nou gen chans n ap pale de sa. Men nou vle montre w ke akoz de bagay dwa denès la, se yon kesyon de dominasyon. Kiyès ki pral anwo? Kiyès ki te fè kontra a? Kiyès ki te siyen kontra a? Kiyès ki te fè alyans de san an? E se pa pitit Izrayèl yo l ap pase. Donk, ki vle di ke nou wè ke la, Izrayèl, akoz de sa, sòti de Jozèf al tonbe Ejip, premye bagay nou wè ke yo tonbe an esklavaj. Se sa k fè ke w wè ke nan Ezayi, m renmen Ezayi anpil, paske Ezayi ba nou se, anpil moun di Ezayi se tankou yon ti bib li ye, paske li gen 66 liv tankou labib, e li ba w bay yo, e fò w di se tout bib la, kòmsi si w li tout liv Ezayi a, bon, e li montre w sa. Ezayi montre w, li di w, reveye, reveye, Izrayèl. Li di mete, la se, m ap li nan Ezayi 52 la, vèsè premye, li di mete bèl rad ou sou ou, revêt tes habits de fête, e vil sent, paske apati de kounye a la p ap menm gen enpi pami ou menm, e sekwe kò w, leve nan lapousyè a, paske w konnen se lontan se te konsa sa te ye, depi gen movèz nouvèl, se menm jan e Jòb lè l te pran movèz nouvèl, sa l fè l woule nan sann, li woule nan pousyè, li voye pousyè anlè yo, dechire rad ki sou yo, se konsa bagay yo te ye. Li di, mete bèl rad sou ou, li di, retire kòd ki nan kou w, e kaptif fiy de Siyon, Siyon, car ainsi parle l'Etènèl, li di konsa ke se gratwitman nou te vann tèt nou nan peche, nan tout bagay, nan esklavaj ke nou ye. Li di se pa avèk pri dajan ke m pral rachte nou, ke m pral redeem nou. Redeem, se sa ke Jezi te vin fè, li te vin rachte pèp li. Si w ale nan vèsè 4 la, li ba w sa klè, avan ke nou retounen pou nou kapab wè si n ava abouti nan konklizyon nou. Ezayi di konsa, jadis, ki vle di long ago, kòmsi oparavan, bagay ki te pase lontan, li di, pèp mwen te desann ann Ejip pou y al rete. E non sèlman yo fin pase kont pay la, li di konsa, apre sa, Asiryen yo pran yo, y ap fè yo pase mizè san rezon. Ki vle di se toujou san rezon ke pèp Bondye a, se pou, e nou menm nou pa ka konprann sa, men kòm mwen di w se yon kesyon de dwa denès k ap pale. Jozèf pa te fè anyen, sa Jozèf te fè frè yo, anyen l pa te fè. Donk ki vle di nou vin wè la de Ejip, Asiri pran yo, apre Asiri, Babilòn pran yo. Pèp Bondye a toujou nan yon goumen, toujou trake. E menm jan w wè sa k ap pase Ayiti la, se sa k fè n ap di Ayisyen, konsole nou. Sa k fè w wè lè m fè mesaj yo, m voye yo tou pou moun mwen genyen ann Ayiti yo, sa ki, tout sa yo ki ap okipe travay yo ann Ayiti. Paske Ayiti se toujou konsa l ye, toujou ozabwa. Kisa ki ozabwa a, si w ta gade nan, an anglè li di w at bay. Mwen menm m te toujou panse ke yon lè, m te toujou panse ke at bay vle di kòmsi m ta ka di w, you keep someone at bay pou moun nan pa vin pre w. Men at bay a vle di tou ke ou se yon moun ke yo trake, ou toujou ap goumen pou w sòti. E menm jan m ta ka di yo di w tout bèt jennen mòde. Kòmsi m ta ka di w, Izrayèl toujou nan mitan tout nasyon, se li y ap peze. E m kapab ba w yon egzanp. Ou wè men Ayiti la, men Repiblik Dominikèn, se Ayiti ki te konn ede tout pèp sa yo lontan, se sa k fè w wè ke wè Venezyela te sitèlman kontan ke Ayiti te ede yo, se sa k fè w wè Venezyela te prete Ayiti yon pakèt kòb ki t ap bay Ayiti petwòl eksetera. Se sa Ayiti ki t ap delivre, ki te premye repiblik nwa k t ap delivre tout pèp yo nan zòn nan, e Bolivi, Venezyela, menm isit. Ou wè Ayiti te sanse voye moun vin batay nan Savannah, Georgia, vin ede isit. Donk ki vle di nou pa fèt pou dekouraje. E menm jan tankou Jozèf tou, se pou nou toujou ede, se pou nou toujou renmen tout frè nou, menm sa k ap pèsekite nou. Donk ki vle di malgre nou te ede yo tout, ou wè Ayiti se mizè y ap fè yo pase toupatou kote yo pase, menm an Repiblik Dominikèn. Donk nou pa ka dekouraje. Se konsole paske Bondye pa bliye nou. Donk nou sonje ke nou fin sòti Asiri, Izrayèl fin sòti Asiri, li tonbe Babilòn, li tonbe Grès, aprè Grès fin abize yo, yo tonbe nan Wòm pou jis yo vin dispèse. Men èske tout bagay fini? Enben, Bondye di non. Men nou vle, avan nou ale avèk ou nan konklizyon, nou pral wè si n a rale yon lòt 5 minit ankò, e nou vle montre w ke Bondye toujou avèk pèp li e l ap toujou avèk pèp li jiskaske li retounen. Paske sonje ke yo di w depi nan vant pèp Izrayèl te nan goumen. Depi nan vant Jakòb t ap goumen avèk pwòp frè li. Apre sa yo di w ke lè Izrayèl sòti nan esklavaj ann Ejip, yo pa gen zam, yo pa gen anyen, se yon pakèt esklav yo ye. Gen yon pèp ki rele Amalèk ki ale, li atake Izrayèl pa dèyè. Epi se rache l rache tout granmoun ki pa ka mache yo, tout timoun ki pa ka kouri yo, se rache yo rache yo anba kout epe. Bondye te sitèlman fache, li te di Moyiz, Lejou ke w vin tounen yon nasyon, se pou w efase Amalèk ban mwen sur la surface de la terre. Donk nou ale pi lwen, nou wè tout mizè Moyiz t ap pase lè Amalèk fin fè yo sa. Epi yo di w lè Moyiz rive devan Moab, li di Moab, èske m ka fè yon ti pase? Yo di w Moab refize. E kiyès ki te Moab? Moab se te kouzen yo. Moab se te yonn nan pitit Lo yo, neve Abraram. Se te Moab avèk Amon, e yo de a se te de gwo ènmi Izrayèl ki te toujou ap mete ansanm ak tout pèp yo pou yo goumen avèk Izrayèl. Lè yo wè sa twòp pou yo, mesye yo ap bay Moyiz tèt chaje, y ap plenyen nan tout dezè a, nan tout kote, yo vle lapide Moyiz. Epi Moyiz, lè sa a, lè l mande Moab pasaj, Moab refize. E sa k pi rèd, Bondye di, Moab, li p ap bay Izrayèl tè Moab, paske li te deja pwomèt li a pitit Lo yo. Ou kapab li sa si w vle nan Nonb, nan Detewonòm 2, vèsè 9. Kisa Moyiz fè? Moyiz di, Bon, piske kouzen pa dakò, kite m al kote frè mwen, e frè mwen Ezayi. Yo di w Moyiz voye mesaj ba Ezayi. E li di nan mesaj la, sa se nan Nonm 20, vèsè 14 a 21, ou kapab li li. Nonm 20, vèsè 14 a 21. Li di, sa se frè w, sa se frè w Izrayèl. Li di ke ou konnen sa mizè yo fè nou pase, mizè Ejipsyen yo fè nou pase, men nou lòt bò a la a, nou bezwen yon ti pasaj, tanpri, se frè w Izrayèl, ban nou yon ti pasaj. Kisa ke. ke yo fè, e Bondye te deja di yo ke Ezayi se frè nou, nou pa gen dwa al atake. Li di, menm Moabit yo, li di, do not distress the Moabites. Li di, pa al strese Moabit yo. Bondye konnen se kouzen yo yo ye. Donk, malgre tou sa Bondye fè, Izrayèl te toujou pèsekite. Alafen, lè yo rive devan Siyon, Siyon se, ou sonje se la ke jeyan yo te sòti. Yo menm dayè, nou pa ka, nou pa pèdi tan nan sa, men yo di w Bondye te fè Izrayèl e kraze tout Siyon, m kwè se Og se te wa de Bazan, Siyon wa dè Zamoren, ke yo te vin pase, epi Bondye fè yon pil delivrans avèk Izrayèl. Men, nou wè ke Izrayèl, se te yon pèp ki te toujou ozabwa, youn ki te toujou atbe, yo t ap kwense. Enben, se sa, se sa, lè yon moun ap gade sali, se sa sali vle di. Sali vle di ke w kwense. Lè Jezi di konsa ke nou menm se nan ti chemen ki etwat la n ap pase, lòt yo se nan chemen laj yo ap pase. Donk, ki vle di ke nou vin wè la a, vrèman, tout kote pèp Izrayèl la pase, se toujou yon miltitid ki bare yo e pou kraze yo. M ap ba nou yon vèsè avan ke m al rantre nan konklizyon. Yon vèsè ki vrèman, ki te fè m byen lòt jou, se te dyak Rony ki t ap preche, ki te pale de Ezekyas tou. E se te tankou yo toujou, se tankou sab de la mè ke lè yo bare Izrayèl. Se tout les fils de l'Orient. Pa egzanp, si w gade menm lè nan Jedeyon, nan Jij 7, vèsè 12, yo di w Madyan te la, Madyan se te sa ki te nan sid yo. Etyopi te ladan l, tout te ladan l. E Amalèk te ladan l tou, nan Jij 7, vèsè 12. Yo di w tout les fils de l'Orient, ki vle di ke tout lòt mesye yo te ladan l, Moab, Amon, yo tout. Epi, malgre sa, Bondye toujou pase avèk Izrayèl. Donk, ki vle di, Izrayèl, sa ki pi rèd, menm lè gen moun ki ta vle ede Izrayèl, y ap mete pou yo goumen, pou Izrayèl toujou poukò l. M ap ba nou egzanp sa avan ke nou antre, ke anvan pou nou antre nan konklizyon nou. M ap ba w egzanp. Konbyen moun ki sonje lè Jozye te priye Bondye, epi solèy, Bib la mete solèy la te rete, men nou konnen kounye a la se, m ta ka di w, se pa solèy la ki te kanpe, paske se latè k ap vire otou di solèy. Donk, si nou wè kounye a la, n ap wè ke se yon fason de pale. Men, pou moun ki ta vle rantre plis nan pati syantifik la, Ezayi di w konsa ke Letènèl chita sur le cercle de la terre. Nou deja wè ke latè, mesye sa yo te deja konnen latè wonn. Nou pa bezwen antre nan bagay sa yo kounye a la. Donk, ki vle di, yo di w ke nan epòk sa a, lè ke Jozye rive, lè ke Bondye kòmanse ap efase, ap fè plas pou yo, tout moun ap kouri devan yo, miray Jeriko tonbe, epi gon ti pèp ki rele, ki sòti nan, ki rele Gabaonit, se te Gabaon mesye sa yo te rete. Mesye sa yo di, bon, Pèp Izrayèl la, menm Moab pa t ka rete yo, malgre wa Moab la te peye Balaam pou te modi pèp la, men Bondye di pèp sa a pa gen malediksyon k kapab tonbe sou li. Donk, ki vle di ke kounye a la, mesye ki sot Gabaon yo, sa yo fè, yo di, n ap fè yon fent, n ap pran pen rasi. Pou moun ki pa konprann sa ki pen rasi a, stale bread, yon pen ki la depi kèlke tan, ke moun pa ka manje l ankò, ki di. Epi mesye yo, yo chire rad yo, yo fè kòmsi yo sòti nan peyi lwen, men mesye yo se la yo ye tou, paske Bondye te di se pou yo kraze tout moun sa yo ki nan wout yo, pou yo pran latè a pwomiz, pou yo pran kote l ap mete yo a. Paske Bondye di peche moun sa yo, se te akoz de lòt dye yo t ap sèvi, li te sanse ranpli. Donk, ki vle di, lè mesye yo parèt, yo te gentan fè Jozye fè sèman ke li p ap manyen yo. A, lòt pèp yo ki nan zòn yo kounye a vin tande sa, yo tout mete tèt yo ansanm pou yo kapab touye Gabaon. Se sa k fè ke mesye Gabaon yo voye kote Jozye, yo di, Tanpri, vin ede nou. Tout pèp yo k nan zòn nan, yo reyini. Tout sa k nan mòn yo, yo sòti pou yo kraze nou. Tanpri, w sonje w siyen kontra avèk nou. Men menm bagay kontra sa a nou wè la ankò. E Izrayèl te siyen yon kontra avèk Bondye avèk san. Ki vle di, e sa k fè ke Bondye di ke tout lòt pèp yo, li gen pou li elimine yo. Men ou menm, akoz de kontra l te siyen avèk Abraram, Izarak e Jakòb, akoz de David, l ap kase zo anba baton, men ou menm l ap blije fè w mache, paske li siyen yon kontra. Paske Bondye li menm li intend, li menm li gen entansyon pou l kenbe mo ke l te siyen kontra. Donk, ki vle di, Jozye, lè sa a, ou kapab wè istwa a nan Jozye 11, vèsè 1 a 5, epi vèsè 11, I mean, chapit 11, vèsè 1 a 5, epi vèsè 19 tou. Donk, nou wè la, nou konnen sa k te pase lè sa a, yo di w Bondye vin bay Jozye. Wè, Izrayèl sèlman. Li non sèlman l al goumen avèk tout mesye yo nan zòn nan pou l al delivre yon edmi, yonn ke l te siyen kontra avèk li. Se sa k fè ke w wè, Bondye, menm si nou, Bondye se nan konpasyon li, menm si nou nan peche, Bondye pa ankouraje moun nan peche, men Bondye vle nou vini jan nou ye a, pou Jezi kapab lave nou, pou l kapab fè sa l bezwen fè avèk nou an. Donk, ki vle di nou wè, an konsekans, pou nou fini, n ap antre nan konklizyon nou, nou wè Izrayèl, se te yon pèp. Alo? A bon, m panse te gen yon pwoblèm. Ok. An konsekans, pou nou kapab fini nan konklizyon nou, nou wè Izrayèl se te yon pèp ke Bondye te siyen kontra avèk li. E nenpòt sa ki pase a, Bondye ap toujou kenbe Izrayèl. E avan ke nou bay konklizyon, m ap sonje nan etid nou yo te gen yon byeneme ki te poze yon kesyon, e ki te di konsa, Pastè Berthel, èske w vle di moun sa yo nou wè nan tout New York, eksetera, èske se pa jwif yo ye? M te reponn, m di, m pa di yo pa jwif. Sonje trè byen, kounye a gen kretyen ki chinwa, gen kretyen kounye a la ki toupatou, Enn, ki toupatou. Men, se te yon pòt ki te vin ouvè pou tout moun. Sonje ke Izrayèl se te yon pèp espesyal ke Bondye t ap anplwaye pou te vin ba nou Jezi, apre sa pou pòt la ouvri pou lemonn antye. Donk ki vle di, nou pa di w yo pa jwif, men Pòl esplike nou trè byen, se sa m t ap eseye esplike. Pòl esplike nou trè byen nan Women 11, ou kapab li l lakay ou lè w rive, gen yon diferans avèk Izrayèl pa lafwa ke l pale nan Galat, m pa sonje si se Galat 5, m pa sonje, men lè l t ap montre w kòmsi timoun ki sanse ke timoun alyans lan avèk timoun ki pa alyans lan, antre Rebeka e madan Abraal avèk Agar. Donk ki vle di ke Pòl t ap montre yo ke nou menm vrèman lè kretyen pa fè chèlbè paske nou menm se grefe nou grefe e sonje ke se Izrayèl ki sanse rasin nan. Se menm jan m ta ka di kounye a la, gen sa k rele pwoselit, nenpòt moun kapab jwif, nenpòt moun kapab kretyen, men gen sa k rele rasin, apre sa gen sa k rele grèf. Donk se sa k fè ke nou wè pou nou konkli, nou kapab rale yon ti paralèl avèk pèp nou, Ayiti k ap soufri anpil, paske nou menm kounye a la, si yo di fèmen tout pòt, men mwen menm a madanm mwen la, de tanzantan lè nou parèt, nou konn al chache papye ijenik, nou pa jwenn. Tout bagay vid, men nou kapab al ankò la, n ale nan yon lòt store epi nou jwenn manje, menm bagay la nou ka pa jwenn jodi a, men pi devan nou jwenn. Nou gen frijidè la, nou ka sere vyann eksetera. Men malere an Ayiti a se chak jou pou l met deyò e yo di tout moun se rete lakay. Mwen m ap swiv nouvèl yo, m ap pale avèk manman, papa m an Ayiti tout tan, yo menm y ap soufri anpil. Se sa k fè mwen menm a madanm mwen nou te blije pran rezolisyon, nou te di bon, se chak dènye, se chak nan fen mwa nou peye moun yo k ap travay pou nou avèk timoun yo an Ayiti. Men nou di nou menm n ap degaje nou pou nou wè si n ap peye yo depi lendi sa a paske nou konn mizè yo. Yo pa genyen frijidè kote yo kapab ale pou y al pran vyann. Se sòti pou yo sòti pou y al achte poul la nan makèt la. E yo di yo pa sòti. Donk bagay yo di anpil, sonje pèp nou. Men sonje tou ke Bondye pa fatige, Bondye, si Bondye pa te bouke avèk Izrayèl, Bondye pa ka bouke avèk Ayiti. Paske Izrayèl te fè pi mal pase Ayiti. Se tan m pa genyen pou m ta montre w sa Izrayèl te fè. E apre sa nou t ap di. Dayè, kòm mwen di w, Ayiti se yon reflè d'Izrayèl. Se petèt se sa k fè Bondye renmen n konsa, paske Bondye gen yon seri de moun ki sanse k ap sèvi li, li renmen w se paske w gen yon kalite lakay ou. Se petèt paske l konnen ke l ap bezwen kalite sa a pi devan lè ènmi an vini, menm jan avèk nan Nebikadneza kote yo di tout moun adore. Li konnen se yon ti pèp rebèl. Se menm jan m ta ka di w kounye a la, genyen sa nou rele kowonaviris. Gen anpil moun k ap di se fleyo eksetera. Mwen m pa di wi, m pa di non, men se yon sèl bagay m konnen. M konnen pèp la isit, se isit m ap viv. E m toujou di sa lè m ap preche, depi lontan m toujou di Ayiti ban m tete men Etazini fòme m. M pa ka rayi pèp kote ke m ap viv la. Donk, mwen se yon sèl bagay, depi kèlke tan yo retire priyè a nan legliz, y ap marye gason a gason, y ap marye fi a fi. Donk, ki vle di, èske Bondye kontan? Se yon sèl bagay, ou wè Ayiti se yon ti pèp rebèl, kote ou wè l ye la a, plizyè fwa lè y al eseye fè, kòman menm, y al eseye fè omoseksyèl yo mache nan lari, mesye yo pran manchèt yo, si w pa sote, si w pa vole, y ap koupe tèt ou. Se menm jan kounye a, pèp la si tèlman kòmsi m ta ka di w se yon ti pèp ki tchak, yo di w ke menm moun ki fè kowonaviris la, lòt jou, m ap tande Jovenel blije di bon, moun k ap fè sa yo, y ap vin dèyè yo tou. Paske pèp la depi yon moun, ou tande yo di men gon moun ki gen kowonaviris, yo pran manchèt yo file manchèt yo y al dèyè moun nan. Èske nou konprann trè byen? Donk ki vle di pa dekouraje. An nou priye pou sa yo k ap soufri, paske pèp la nan soufrans. Mwen ma madanm mwen, se nou de a k ap fè travay la, de tanzantan nou jwenn yon ti bagay nan men fanmi, nan men manman nou, nan men frè, men se nou de a. Donk, pa dekouraje, paske sonje ke Bondye li menm se pa mirak li travay. Vrè pèp Izrayèl la pa janm byen. Kòm mwen di, w ap toujou trake, y ap toujou mete w nan yon sitiyasyon pou w nan goumen toutan, sòti nan yonn tonbe nan yon lòt. Donk ki vle di, sonje byen ke menm jan ke w wè, pou nou kapab fini, menm jan ke w wè Izrayèl se toujou pa mirak Bondye sove li, gen anpil moun k ap di konsa se bwa kayiman ki te delivre an Ayiti. Alò, premyèman, yon pèp ki kanpe, se nan esklavaj ou te ye, ou pa gen zam, ou pa gen anyen. Ou kanpe, ou goumen avèk Napoléon Bonaparte, e pa ak Napoléon sèlman Ayiti t ap goumen, l ap goumen avèk Panyòl yo, les Espagnols, Spain, Espagne, l ap goumen tou avèk lèzanglè, e nou konnen kote Anglè yo sòti, se Ameriken kounye a yo. Yon ti pèp ki nan esklavaj, li goumen ak tout, li mete tout deyò, li pran tèritwa. Ou panse se Ayisyen ki te ka fè sa? Ou panse se depi kilè lwa te kapab, te konn ap delivre pèp? Donk, kòm nou wè ke kòm Izrayèl, Bondye kapab konbat pou nou. Priye pou pèp isit tou kote ke nou ye. E nou konnen ke espwa nou, se menm jan avèk espwa sa ke Pòl ap pale, lespwa ke li di konsa ke nou konnen, nou menm k ap soufri kounye a, nou gon espwa, nou konnen gen youn k ap vin chache nou, ki pwomèt nou. Jezi di li pa kite nou kòm òfelen, li di l al prepare yon plas pou nou. Se espwa sa a ke n ap tann. E nou konnen ke Bondye p ap kite nou san espwa. Ke Bondye beni nou e n ap pale a la pwochèn e n ap pase bay diri.